Salut, non m se Flore, Flore Loiseau, mwen se yon atizan, mwen fè bijou. Jodi a m ap pale nou de bijou m yo plito ke de mwen. M ap pale nou de 2 koleksyon ki vrèman enpòtan pou mwen. Premye an, se youn ki fèt avèk po ze. Wi, avèk po ze, paske mwen vle, lè nou gade frè ak sè nou yo, menm jan lè nou gade bijou yo, nou panse ke menm lè nou ta pral jete yo, yo gen valè. Si nou pran yon ti tan, nou bay yon ti pasyans, yon ti lanmou, nou swiye yo, yon ti penti, hein, sa se, nou ka bèl, moun nan ka bèl, ba l yon ti chans. Menm jan avèk kolye sa, se yon po ze ki ta pral jete, men yon ti pasyans, yon ti lanmou, epi l chanje, li transfòme. Menm jan avèk bouk dorèy mwen. Se menm jan tou, dezyèm koleksyon an, se yon koleksyon ki fèt an bwa. Mwen renmen itilize koleksyon an bwa a tou, se pou menm rezon an, paske bwa a ta pral jete, epi vwala nou transfòme l. Gade menm sa ki nan do m lan, e gade sa ki nan kou m lan, se menm bagay la, menm jan avèk e braslè m e bag mwen. Yon ti pèl, ki gen anpil valè pou nou, epi bwa ke nou ta pral jete, epi sa chanje, li yon lòt bagay, li gen lòt valè, li bèl. Se menm jan avèk frè ak sè nou yo, si nou pran tan nou gade yo, nou pran pasyans avèk yo, nou swiye yo, nou ba yo lanmou, nou ba yo pasyans, nou ba yo atansyon nou, yo menm tou yo ka bèl. Menm jan avèk kolye e pèl e bwa sa ki dèyè nou an ki ta pral jete, ki fè yon bèl bagay. Se menm jan tou avèk kolye sa ke mwen fè avèk pòmdetè, hein, ke m fè avèk pòmdetè, ki vrèman bèl, se yon bagay ki ta pral jete. So mwen vle raple nou, tanpri renmen youn lòt, pasyans avèk youn lòt, bay youn lòt lanmou, paske menm jan a bwa sa, li ka bèl, yon ti lanmou, yon ti pasyans. Mwen vle di mèsi a Elite Media e Foyer des Artistes Haïtiens pou chans sa. Mèsi, sonje renmen youn lòt, sonje ke nou gen valè. Bye bye.